Makaya Foundation Inc. ak Taylor Management Group, an kolaborasyon ak Easter Seals South Florida, ap envite piblik la apresye yon ekspozisyon zèv atistik reyalize pa timoun ki gen anpil talan. Ekspozisyon zèv timoun sa a ap prezante soti 14 desanm 2018 pou rive 12 janvye 2019 nan Little Haiti Cultural Complex ki chita nan 212 Northeast 59èm Terrace, Miami, Florida. Jenn atis sa yo ki nan ekspozisyon an se elèv After School Program Easter Seals South Florida ak yon jèn etidyan de 19 an. Ekspozisyon sa a fè pati de yon seri de pwogram ak evenman ke Makaya Foundation ak Taylor Management Group ap prezante nan objektif pou fè pwomosyon sou enpòtans edikasyon atistik pou timoun e pou atire atansyon sou enpak aktivite atistik yo genyen sou kominote minoritè yo kòm yon motè devlòpman. Ekspozisyon atistik sa se pòte an pati pa Miami-Dade County Department of Cultural Affairs, Cultural Affairs Councils, Majistra ak Komisyonè Miami-Dade County. Pou plis enfòmasyon, rele nan 786 565 85 15.